Atis Bedjine avèk atis Kadilak voye salye tout moun, tout fanatik yo, ebyen, ki te konnen ke yo te gen yon relasyon an kachèt, ebyen, anpil pale t ap fèt nan mwa sa yo la, kote Anie Alerte li menm, li t ap fè anpil pale anpil, li konprann ke li t ap rekipere Kadilak, ebyen, moun sa yo jodi a, yo voye gwo salitasyon avèk tout mond lan k ap gade yo, kote yo menm, yo deklare maryaj, ke yo menm yo marye, se pa Bedjine ankò, se pou tout moun respekte sa, se pou atis Anie Alerte respekte sa, ke Bedjine li menm li marye ansanm avèk Kadilak, yo pa nan boule bwa an kachèt ankò gras a Dye, ebyen Bondye fè gwo mirak pou Bedjine li pran bag la, Anie Alerte pèdi batay, e pou Kadilak montre Anie Alerte ke l pa renmen l ankò, l pap ret ansanm avè l ankò, l pa bezwen l ankò, ebyen li mete bag nan dwèt atis Bedjine pou rele l madan Kadilak. Epi yon gwo kout chapo, yo tout di yo salye mond lan, tout fanatik yo, ebyen jodi a yo marye. Se pa yon bagay bòz k ap fèt, se yon bagay serye jan nou wè a. Ebyen, nou wè moun y ap bo, se pa yon bòz k ap fèt, se madan Kadilak, se bagay serye k ap fèt, ebyen pou yo ka fèmen bouch Anie Alerte ki t ap pale anpil sou koze sa, k t ap fè anpil pale anpil, ke l pi anfòm ke Bedjine, li pi konn chante pou Kadilak ka pran l, Kadilak di l pa bezwen l, ke l pa bezwen l ankò, e l te bezwen montre l sa, ebyen l te oblije mete bag la nan dwèt madanm li. Jan nou wè a devan pè, ebyen yo prezante yo maryaj, Bedjine pran bag la o non de Jezi. Bon, n ap mande Anie Alerte, nenpòt kote l k ap gade videyo sa, pa touye tèt li, reziye l, chèche yon lòt gason ke Kadilak pa sou wout li ankò e li pa bezwen antre nan bagay sa ankò, bay moun yo chans yo pou yo viv byen viv lib, ebyen atis la avèk madanm li ap byen pase, y ap byen bo pou Anie Alerte wè ke li menm li pèdi batay, li pa bezwen foure bouch nan bagay atis sa yo ankò. Kite moun yo viv an pè. Ebyen, bèl maryaj e nou swete 2 moun sa yo pou yo byen viv e fè anpil timoun e afè an kachèt la fini, ebyen Kadilak pran fanm nan, e Bedjine li menm li pran nèg la. Bonjou, bonswa pou tout moun.